Bonswa, bonjou, depandamman de lè ke w ap swiv emisyon sila. Donk, nou trè kontan pou n antre lakay ou, pou n pote emisyon sa pou ou ki se À la découverte. À la découverte se yon emisyon ki pèmèt ou dekouvri de jèn talan e de moun ki te la deja, donk ki te nan onb, donk ou potko rekonèt. Donk jodi a, ou pral gen chans pou kapab gade entèvyou sa a pou kapab konnen plis enfòmasyon de atis sa yo. Donk, de enfòmasyon k ap pèmèt ou plis apresye atis yo, k ap pèmèt ke w renmen yo plis e swiv yo sou tout rezo, swiv tout konsè oubyen tout espektak ke y ap ofri. Donk, n ap pran yon ti tan pou kapab abòne avèk chanèl sa a, kapab like e n ap ba ou kèlke segonn. De retou, nou gen avèk nou jodi a Oralie Antoine, donk yon bèl atis, jan m te di nou, yon gwo bout talan ki avèk nou jodi a nan emisyon À la découverte ke w ap swiv sou chanèl YouTube United Media Studio. Donk nou gen Oralie ki avèk nou jodi a. Oralie, bonswa. M kontan e se yon plezi pou n resevwa w sou plato sa. Bonsoir Eldelos, se tout yon plezi pou mwen la nan emisyon an. Mèsi deja paske nou te envite m. Plezi è pataje Oralie. Donk jodi a ou nan bèl show sa ki se À la découverte. Donk nou pral pase yon trè bon moman ansanm. Donk pou moun k ap swiv Oralie, donk pou moun k ap gade w yo la aktyèlman, moun k ap swiv ou la, donk kòman w kapab prezante tèt ou bay gran piblik la? Mwen rele Oralie Antoine, m panse Eldelos fenk sot di sa talè a. Mwen se yon etidyant an medsin, mwen se mizisyèn tou, m ap fè sa depi m tou piti, sa soti nan paran m e pou jis kounye a tou. Mwen se ene nan yon fanmi ki gen 2 timoun, mwen gen yon ti frè e mwen se kretyèn. Vwala. Oralie se kretyèn, e jan Oralie sot prezante tèt li la, medam e mesye. Donk, Oralie, depi kilè ou kòmanse anbrase karyè mizikal ou? Se toujou yon kesyon ki yon ti kras parèt difisil. Poukisa? Paske mwen toujou reponn, mwen fèt nan mizik. Donk, se pa t yon moman m te jis rete, mwen jis di oke, m ap kòmanse, men mwen fèt nan sa. Mwen jwenn papa m avèk gita li, l ap jwe, l ap fè sòlfèj, manman m chante byen, e tou mwen al nan lekòl mizik, se sa ki te ranfòse ankò tout bagay. Donk, mwen leve nan sa. Mwen kapab di premye fwa ke m te monte sèn, ok, m panse m se te peryòd m te ka byen pale, ok, m te gen anviwon 2 zan, une chose de ce genre, men m ap monte sèn depi m tou piti, m ap mamote, men an gwo, premye fwa mwen konsyan ke m te sou sèn, premye fwa mwen konsyan ke m kenbe yon mikwo nan men m, m ap pèfòme, m te gen anviwon 2 zan. konsyan de sa. Manman m toujou di ke m pa t yon timoun tankou lòt timoun. Nan ki sans mwen natirèlman, mwen entwovèti, ok? Men, m fè anpil efò nan peryòd sa yo pou m kapab pi ouvèt. Se pa Oralie avan, se pa Oralie jodi a. Men pa kont, mwen te trè aktiv nan sans 2 zan, m te gentan konn fè yon pakèt bagay. Deja ke chante, se te fasil pou mwen, poukisa? Paske m te gentan jwenn moun ap fè l alabaz. Mwen jwenn papa m ap fè l. E gon dikton ki di, tout sa w anvi pitit ou ye, ok, depi nan vant ou aprann yo sa. Donk, ou gentan konprann tout fanmi m se mizisyen. Donk, ça s'explique. Donk la, se depi nan vant ke w ap tande son, depi nan vant ke y ap jwe mizik pou ou, donk ou tou grandi avèk li. E nòmalman, ou gen yon ide de sòlfèj, pa vre? Donk, lekòl e mizik ke w frekante? Se Sent Trinite, Ekòl Sent Trinite, à la rue Pavée. Ok, mwen pase tout primè mwen la. Se yon lekòl ki trè bon e ke m gen anpil bon souvni la. Mwen menm ansanm avèk ti frè m nan, se ladan nou te pou primè nou. Oralie, kòm ou fèt nan yon fanmi mizik e ou leve ou jwenn sa, donk gen yon abitid ke w gen lakay ou. E gen de atis ke m konnen pou yo ekri, donk yo se lanati ki fè yo ekri, yo ka panse se yon bagay ki te rive yo, ki pèmèt ke yo ekri, men kòman w ekri ou menm? Èske w ekri mizik oubyen se moun ki ekri pou ou? Mwen gen don. Bondye fè m don yon pakèt bagay. E mwen rekonesan anpil pou sa. Mwen ekri trè byen. Trè trè byen. E melodi e tèks. Mwen nan Salut Production, ou kapab jwenn temwanyaj a de Salomon tou. Ok. Mwen bon nan sa. Mwen ekri tèks trè byen e m panse ke papa m tou gen don an. M panse sa lye avè l e Bondye fè ban mwen l tou avan tou. Donk, mwen ekri mizik, men sa pa anpeche ke yon moun kapab ekri pou mwen. M pa gen okenn pwoblèm a sa. Ann pran egzanp, m pa ka fè yon albòm avèk mizik ke m ekri sèlman. Ok? Fòk mwen gen yon lòt koulè, fòk yon lòt moun ban m yon ide. Donk, se konsa m wè bagay yo e wi, mwen konn ekri. E li difisil, sitou nan sektè a, pou n jwenn de jèn, jèn talan e ki gen gwo talan lakay yo, donk ki poko parèt. Alò gen de atis, gen de moun ki la ki ap bare moun. Men èske sa poko rive w deja, e pandan ke ou nan estidyo, m pa konn ou pral sou sèn, gen moun k ap di, kote w jwenn demwazèl sa k ap vin chante la? Èske w poko jwenn yon bagay parèt anfas ou konsa? Jan m te di, m soti lwen. Mizik pou mwen se pa yon abitid m ap chèche bay tèt mwen, m jis genyen l tou natirèlman. Moun ki konnen m konnen ke Oralie toujou ap travay tande yon mizik kèlkonk. E si sa ta rive m ta gen yon pwoblèm ki ta anpeche zòrèy mwen koute oubyen mwen menm chante, toujou gen lòt mwayen, ok. Mizik tout kote, pou m byen di w. Donk, m konsyan de tèt mwen, m konsyan ke mwen travay pou m kote m ye jodi a, e m se yon egzanp, petèt, mwen menm mwen twouve ke m se yon egzanp pou moun ki ta anvi gen yon karyè mizikal, pou moun ki ta anvi travay mizik, paske mwen menm, m travay anpil. Ok? Men, sa ki gen se ke mwen menm, mwen gen yon fòt ide de tèt mwen, ke m ta rankontre yon moun ki ta eseye desann mwen nivo mizik, nivo bagay ke m konnen, ke m konn fè, ke m konsyan ke m kapab fè, gras a Dye, san zògèy et tout, sa pa afekte m. Paske m toujou di ke ministè m, sa m gen pou m fè nan mizik, li depase m, e l depase tout moun ki anfas mwen. Donk, li pi gran ke mwen e m dwe akonpli sa m gen pou m akonpli an. Ok? Donk, opinyon yon moun, sa pa twò choke m. Paske mizik m fè l pou mwen, m santi m byen lè m ap chante. M santi m byen lè m nan nivo mizik, m ap aprann yon moun, kèlkeswa sa l te ye a, teknik vokal ou sòlfèj, m santi m byen. Se mwen menm, e sa pèmèt mwen tou ke m glorifye Bondye, paske Bondye di lè l ba w yon don, travay li. Donk, mwen travay li. Mwen travay li pou mwen, paske mwen renmen pèfeksyon. Mwen travay li pou mwen e mwen travay pou moun kapab tande m, pou yo jwenn yon bagay nan sa y ap tande an. Oralie, kisa w konprann de de tèm sa yo, atis e salmis? Èske se salmis Oralie oubyen atis Oralie? Se premye fwa m tande non m avèk salmis devan l. Wi, se premyè fwa. Donk, e salmis, se yon, li derive de sòm, right? Sòm. Donk, kisa m kapab di? Mwen menm, m pa konn si repons m pral ba w la pral satisfè, men kisa m konprann de yon moun ki ap chante, yon atis, ok, yon moun ki ap chante. Jan m te di an, ministè yon moun k ap chante, se yon gwo bagay li ye. Menm jan yon moun ki gen don de pawòl, yon predikatè, kanpe, li preche, moun edifye, moun konvèti, se menm jan an tou, lè m ap chante, m kapab fè menm bagay la. Moun ap edifye, moun ap touche e ap vini, ok, vini konvèti. Donk, pou mwen, yon moun ki ap chante se yon predikatè, piske m pa twò kapte tèm salmis lan, m pa ka di w salmis, men m se yon moun ki pa twò renmen lè moun ap di atis Oralie, ooh, se pa, m pa santi m twò alèz avè l. Par contre, je suis Oralie Antoine, c'est tout. Konnen Labib e pale de plizyè don, ou sot pale la, ou gen don chante, donk ou leve ladan li. Donk gen moun ki jisteman e pran mizik pou yo preche la bòn nouvèl. Se toujou menm travay la ki ap fè avèk yon moun k ap preche, yon moun k ap ansenye la parole de Dieu, tout sa. Men jisteman, ou kapab di m e eksperyans mizikal ou. Alò, m t ap gade yon bagay, m pa konnen si se sa m wè a, si se sa. Ou, pandan moman karantèn nan, donk ou te fè yon eksperyans, pa vre? Pandan karantèn nan, mwen te patisipe nan yon konkou. E m panse ke sa pa t rive jan m te vle l la. Men se te yon bòn eksperyans. Poukisa? Paske mwen vin aprann ke plis vizibilite, konkou sa te ban m anpil. Ok? E li te trè bon pou mwen. Epi, m pa yon moun ki konpetitiv. Donk, se te yon gwo efò sou tèt mwen pou m kapab patisipe nan yon konkou. Se te yon gwo efò sou tèt mwen. Paske m pa konpetitiv natirèlman. Talè ou sot prezante w la, ou di ou nan medsin, pa vre? Donk, kijan w ap anbrase karyè mizikal la epi medsin? M kapab di w se yon bagay ki trè, trè, trè difisil. Men pa kont, li pa enposib. J'essaie juste de garder le juste milieu. E se tou. M pa ka vrèman eksplike l, men m jis ap gade fason pou ekilib lan fèt. Pou youn pa depase sou lòt, ranvèse sou lòt. Epi se tou. Faut faire la part des choses. Ke w alèz ou pa, men faut faire la part des choses, hein. Medsin, ann di ke les études, ce sont les études, hein. La musique, m poko, disons que m poko ale pou m di, ok, m ap etidye, m prevwa sa. Men sa poko fèt. Pa kont, mizik se tankou yon travay pou mwen e yon lwazi. Donk, medsin, m renmen medsin. E ce sont les études, c'est à prendre au sérieux. E lè m ap travay mizik, mwen pran sa o serye tou. Se jis pou m di w ke m pa ka vrèman eksplike kijan m jere sa, sensèman. Men je fais l'équilibre. Jusqu'ici, ça va. Donk, medam e mesye, w ap swiv emisyon À la découverte. Donk, jodi a, nou gen avèk nou yon gwo atis, bèl atis, ki se Oralie Antoine, k ap prezante w li, donk k ap pale de tèt li, e sa pral pèmèt ke w kapab plis renmen atis la, dekouvri atis la plis. Donk, pa bliye abòne avèk chanèl la, like, epi Oralie Antoine, ki kote moun yo kapab swiv ou? Ben, mwen sou Instagram, sou non Oralie Antoine. Mwen sou Facebook tou, sou menm non an. Ou kapab abòne avèk paj mwen sou Facebook e chanèl mwen tou sou YouTube, paj mwen sou Instagram. Donk, mwen sou 3 rezo. Kounye a, nou pral abòde sijè sa a. E ou poko fè mizik, pa vre? Èske ou an pèspektiv pou soti yon mizik oubyen albòm? Mwen se tip de moun ki pase pa 1 si m vle rive nan 10. Donk, m ap fè tout bagay lè yo gen pou fèt, men nan pa two lontan, m ap fè kè nou kontan avèk premyè mizik mwen, nan pa two lontan. Très bientôt, Oralie pral soti yon mizik ke w ap gen chans pou kapab dekouvri jisteman nan sou paj li epi sou paj United Media Studio. Donk Oralie, aprè eksperyans e moman karantèn ke w te patisipe nan konkou a, èske pa gen lòt konkou ke w te patisipe deja? Ben, sa fè yon bon bout tan. M pa twò sonje non an, se te nan televizyon Galaxy. Je crois le nom c'était Le Duel. C'était une bonne expérience aussi. Très bonne expérience. Nan tout lavi m, kesyon mizik, m patisipe nan 2 konkou. E yo pa abouti, men m aprann anpil. Gen anpil moun ki pa t konnen Oralie pa rapò avèk konkou yo, yo jis di, ah, je la reconnais. Se li k t ap chante an. M wè l, m rekonèt li. Donk, m benefisye vizibilite konkou sa yo. Men, m kapab di an gwo, se te bon eksperyans e genyen pa negativite yo tou ladan. Donk, ou te satisfè kanmenm de patisipasyon w nan konkou yo? Nan legliz ou, èske w nan koral oubyen ou jis, donk, ou toujou sou pwogram pou adore legliz la? Non, m pa nan koral. M pa nan koral, men pa kont, mwen leve, mwen te nan gwoup papa m te fè. Papa m te chèche moun ki te konn chante nan laj mwen, nan tranch laj mwen. Epi, nou te konn chante ansanm. Gwoup sa te rele Les Prémices du Temple 1. Je suis membre du Temple 1 à la rue de la Réunion. Donk, se te sèl eksperyans mwen an gwoup. Apa sa, mwen te fè yon ti tan nan Rapha, Rapha Choir, men sa pa t twò, m pa t fè anpil tan ke sa. M pa t fè anpil tan, paske repetisyon yo te vrèman ankonbre sa ke m te gentan genyen, deja ke karyè solo m, repetisyon yo nan Rapha, lekòl, se te yon ti kras twòp egzijan, epi m te fè yon ti kanpe sou sa. Anfèt, se sa ki eksperyans mwen avèk gwoup. Ok? E m kapab di ke mwen fè lòt eksperyans, se a l'unisson mwen te patisipe dènyèman. Gwoup sa toujou la, nou toujou pale, se te yon bèl eksperyans, sensèman. Chante an gwoup, sa pèmèt ou konn tèt ou, sa pèmèt ou travay tou espri dekip, paske chante pou kont ou, se pa menm jan avèk lè w ap chante ansanm avèk moun. Donk, se yon bon eksperyans, m toujou konseye yon atis, yon moun k ap chante fè, paske lè w chante ansanm avèk moun, ou aprann anpil bagay, ou aprann de yo. Se yon bon eksperyans. Mèsi a chak grenn moun ki enstale yo pou yo swiv emisyon sa. Donk nou toujou avèk Oralie Antoine, yon bèl atis, gwo bout talan, jisteman nan emisyon sa k ap prezante l e tèt li bay gran piblik la. Donk Oralie Antoine, donk nan 1 an oubyen 2 zan ankò, ki kote w wè tèt ou nan karyè mizikal ou? Ben, nan 1 an, 2 zan, m panse m ap gentan soti albòm mwen. Si Bondye vle. E, men dabò, fò m kòmanse avèk premye mizik mwen. Nan jou sa yo la, m ta sipoze kòmanse tounaj videyo. E nan karyè mizikal sèlman, right? Ben, m ta vle tou pou ministè m pa sèlman rete, ale odela de Ayiti, kote m ap viv la. Se sa m ta swete. An gwo. Paske talan m, jan m te di an, se pa yon bagay ki òdinè. Bondye ban mwen l, m ap travay pou plis ke sa. M vle touche anpil nanm. Se sa m vle fè. E m vle fè kè m kontan tou. Paske lè w ap fè yon bagay ke w renmen, sa pote plezi lakay ou. Donk, m vle fè kè m kontan e m vle touche plis nanm. Ok? Paske m santi ke gon bagay m ka pote an plis. Pa bliye ke chak moun inik, gen anpil talan, gen anpil moun k ap chante, men chak moun inik nan yon ti bagay. Se sa ki kreye etensèl lan lakay yo. E m vle fè moun konnen etensèl sa a, e pa rapò avèk vi pa m tou, kòm m ta di sa, separe Bondye, bay nan sa ke Bondye mete nan mwen an, m vle bay li avèk lòt moun. Donk, ou sot pale de Salil Production talè a. Donk, mizik ou gen pou sòti a, èske se Salil k ap pwodui li? Byen si, mwen nan Salil Production, mwen se yon atis ki nan Salil Production. An menm tan tou, sa se yon ti piblisite, mwen jwe wòl nan ekriti nan Salil Production. Nan sans, si yon moun bezwen mizik, ou kapab toujou vini nan Salil Production, w ap jwenn Oralie, w ap jwenn Salomon k ap ekri mizik pou ou, e tout sa w bezwen. M ekri pou lòt moun e an menm tan tou mwen dispo pou teknik vokal. Salil Production bay kou a moun ki ta vle amelyore fason ke w chante, ou konprann? Donk, Salil Production se yon gwo bout pwodiksyon e nou ofri anpil sèvis. Yo ka petèt pa twò soulve, men yo la. Si yon moun bezwen, l kapab vin nan Salil Production, n ap jere sa pou li. Ou bay teknik vokal, si yon moun bezwen w la, yo mèt rele w, y ap jwenn ou kou a domisil tou? Ben, sesyon ke m te fenk kòmanse, se te nan lokal Salil Production, a 99. Men pou le moman, mwen dispoze, disponib pou kou an kapab fèt lakay mwen, se pa yon pwoblèm. Men pa kont, nòm yo, se nan Salil Production ke yo dwe pase dabò. Paske avan tou, mwen nan Salil Production. Selon tout temwanyaj ou sot bay la, ou se yon gwo bout talan, ou ekri mizik, ou chante, donk ou gen yon konesans nan sòlfèj, e ou ka bay kou sou teknik vokal tou. Men poukisa ou pran tout tan sa, Oralie, ke moun potko janm kapab jwenn yon mizik ou? Se yon istwa ki long e m pa vle antre twò fon, men m kapab di ke tout sa ki bon pran tan. Donk, tout bagay ap fèt lè yo gen pou yo fèt. Se sa m kapab di. W ap swiv emisyon A la découverte, nou ansanm avèk Oralie Antoine, donk ki la, k ap prezante l bay gran piblik la. Donk ou menm k ap swiv li, pa bliye ale sou tout rezo yo, Instagram, Facebook, YouTube, w ap jwenn li, se Oralie Antoine, ou kapab swiv gwo bout talan sa. Donk trè byento la, w pral jwenn de mizik li e de videyo l k ap disponib pou kapab abòne avèk chanèl li. Donk Oralie Antoine, nou pral tèmine avèk entèvyou a. E nòmalman, m ta renmen ke ou pale, ou ta bay de konsèy avèk de jèn e nan mizik, e de moun ki, m te ka di, ki gen talan. Donk, Dye ba yo don an, men yo pa konn kòman pou yo eksplwate li. Premye konsèy ke m kapab bay yon jèn ki gen nenpòt talan, se pa sèlman mizik, se premyèman pou w enb. Ògèy pa mennen w okenn kote. Panse w pi bon pase yon lòt pa mennen w okenn kote. W ap toujou jwenn yon moun ki pi bon pase w. Ap toujou gen yon moun ki ka fè yon bagay ke w pa ka fè. Men sa ki pi gwo fòs ou, se ou menm ou se yon moun inik, ou pa sanble a pèsòn e w gen yon bagay ou ka fè ke pèsòn pa ka fè, ke se sèl ou menm ki ka fè l. Ou inik. E dezyèmman, se pou w travay. Travay pou bon. Travay, fokis sou tèt ou. Evite gade lòt moun, konpare w a lòt moun, ou pa lòt moun, ou se ou menm. Travay. Twazyèmman, tande lòt moun. Aprann de lòt moun. Chak moun gon bagay pou yo aprann ou. Donk, sispann monte pran gwo kòlèt ou, bese pou kapab aprann nan men lòt moun. Paske chak moun gon ti bagay ke y ap aprann ou. E menm si moun sa pa ta vle aprann ou, w ap gade l, w ap aprann yon bagay. Donk, se konsèy sa yo. Epi mete Bondye devan. Bondye renmen moun ki enb, moun ki kwè nan travay yo, oke. Donk, mete Bondye devan. Avan nou tèmine, Oralie, donk, kesyon sa vin nan lespri m, fòk mwen poze w li. Donk, n ap gade sèjousi, salmis yo oubyen atis yo, yo ekri de mizik, m te ka di, ki rive sou pèp la. M di rive sou pèp la, yo ka chwazi yon tèm la ki se adorasyon, e kèlke, m te ka di, mo sèlman, epi yo adore, epi piblik la gentan konnen l. Èske mizik ou a se nan stil sa l ap ye oubyen l ap diferan? Kòman m kapab di, mwen menm lè m ap ekri, m renmen nouvote. Gen yon bagay ki di pa gen anyen ki nouvo anba solèy cho a. Se vre pa gen anyen ki nouvo, men gen tèm mwen santi ki epwize anpil. M kapab site yon pakèt pou ou e m panse ke w kapab wè yo tou. Gen anpil tèm nan sans sa moun ap ekri nan tèks, m santi ki twò epwize. Gen anpil bagay ki pa twò eksplwate ke sa, gen anpil lòt aspè ki pa twò eksplwate ke sa. Donk, m anvi fè it, men an menm tan, pou mwen yon ti kras diferan. Ok, pou m pa twò sanble avèk fòmil tout moun, yannik mete 1 plis 2, yo fè 3 epi kavoum. Non. M vle yon ti kras diferan nan tèks mwen. Paske se mwen, m pa ka sanble a tout moun pou m fè yon it. Se mwen. Donk, m ap vann moun yo mwen menm. M ap vann yo fason m panse. M ap vann yo relasyon pa m ak Bondye. Vwala. Donk, m vle lòt moun kapab afiche yo tou avèk sa. Donk, èske w konprann sa m di a? Donk, se konsa mwen wè lè m ap ekri yon bagay ki pou mwen, ni pou lòt moun tou. Ni pou lòt moun tou. M pa sèlman chèche yon it, mwen kole de pawòl, men gen enspirasyon tou. Gen enspirasyon, mwen priye anpil anvan mwen jwenn tèks mwen, oke? Donk, m pa vle fè l menm jan avèk tout moun, men m vle diferan e m vle touche moun tou. Mezanmi, entèvyou a poko ka fini non. Se kounye a kesyon ap vini. Pandan ke Oralie vini avèk sa l sot di yo la. Donk, gen anpil atis ki ap chante se vre. Men yo pa gon liy de priyè. Yo pa gon liy de konsekrasyon. Donk, yo jis gen talan, epi yo jwenn des enspirasyon ke, epi yo ekri. E mizik sa yo ke yo fè a, gen de moun ki beni. Men atis la mande èske anndan l vrèman, èske l satisfè de sa l fè a? Èske l jwenn Bondye vrèman? Èske l gen Bondye anndan l pandan ke l ap fè mizik la? Bondye, dèfwa, pou yon moun kapab sove, li itilize ènmi w, ènmi w ede w san l pa konnen. Donk, la morale se prèske la menm choz. M ka ekri yon bagay m pa konprann anyen nan sa m ekri a, m pa renmen l, men m chante l. M pa viv li, m pa anyen. Tandiske, gon moun pandan m ap chante a, ki vini ki di w, tande, ou wè sa w sot ekri a la, sa w sot ap chante a, se pou mwen ou chante l. Èske w konprann? Donk, ou ka pa konprann sa k ap fèt nan ou, ki travay Bondye ap fè nan ou, lè li di w, men sa. Ou pa konprann, men li fè l pou yon moun. Ok, ou ka pa satisfè de sa w ap fè a la nan moman an, men gon moun k ap gade w ki di, sa se pou mwen. Ok, sa s on mesaj pou mwen. Donk, pa janm pran yon afè a la lejè. Ok, donk m toujou di, gen yon rezon. Le hasard, ça n'existe pas du tout. Donk, gon rezon. Bon, n ap tèmine avèk entèvyou a Oralie. Donk, se te yon plezi, jisteman, pou n te resevwa w sou plato à la découverte de United Media Studio. Donk, nou kwè ke Bondye ap fè de gran choz, ap fè de gran mèvèy, paske ou gen talan. Donk, tout sa ke w vle, depi ou mete Bondye an premye, donk l ap fèt. Donk, m swete ke mizik ke w pral soti yo, donk, li fè siksè, epi anpil moun beni atravè pawòl yo, atravè tèks ke w ap ekri. Donk, si yon moun bezwen Oralie, èske gen yon nimewo ki disponib pou yo jwenn li pou nenpòt kèl pwogram ki genyen an, donk, pou konsè, e yon kolaborasyon tou, yon moun ki bezwen ekri tèks tou, donk, èske ou gen yon fason ke ou kapab rejwenn nou pou fè sa? Pou nenpòt sèvis konsènan sa mwen te enimere yo, ki nan Salil Production, paske mwen nan Salil Production, mwen reprezante Salil Production, nan sans ekri e tou, ou kapab ale sou paj Salil Production, w ap wè tout enfòmasyon ki genyen, tout enfòmasyon. Men pa kont, si on moun bezwen bouk Oralie, l ap rele sou nimewo sa a, 43 89 89 37. 43 89 89 37. Donk, mèsi a chak grenn moun ki t ap swiv emisyon sila. E se te yon plezi pou n te antre lakay ou, pou n te kapab fè w dekouvri bèl atis sa a, gwo bout talan sa a, ki se Oralie Antoine. Donk, nou ba ou randevou nan yon pwochèn epizòd e w ap jwenn anpil bèl bagay. Pa bliye, abòne avèk chanèl la epi like, pataje avèk tout moun nèt an jeneral.